Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo a, se zanmi pa nou Louloune. Jodi a ki tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, ki pataje videyo yo, m ap di mèsi a ou menm k ap gade videyo sa. M swete videyo sa pral fè w abòne a chanèl la, pataje l a zanmi w, pataje l a fanmi w, envite yo fè pati fanmi sa. Videyo jodi a timoun se yon konsèy mwen pote pou manman pitit e fiti manman tou. Timoun, sa fè m mal paske m pa poste chak jou koz m pa gen tan. M pa gen tan timoun, ou konnen lè w gen bebe, Dèfwa l vle, dèfwa l pa vle tou. E si nou wè m pale ba tou, koz l ap dòmi. M ap antre nan videyo a, m pa vle rete pale anpil. Premye bagay m ap di manman pitit yo, lè nou gen timoun, aprann yo respekte moun. Paske sa ap bon pou nou e l ap bon pou timoun nan tou. Lè ou gen timoun, lè w gen kont avèk yon moun, sitou lè w gen yon timoun ki kòmanse gen ti laj ki gen konprann, pa kite timoun nan fè ènmi avèk moun nan tou, paske ou gen vi pa w, timoun nan gen vi pa l. Dèfwa timoun nan konn gen yon pwoblèm nan lari a. Se vre w gen kont avèk moun nan, men timoun nan pa dwe gen kont avè l. Timoun nan ka gen yon pwoblèm nan lari a, epi moun nan wè l, men se si timoun sa se pa t yon timoun ki te konn fè frekan avè l, se yon timoun ki respekte moun li ye. M rete kwè moun sa fò l ta gen kè di anpil pou l ta kite timoun sa tonbe oubyen si l ta gen yon lòt pwoblèm pou l pa ta kouri kanpe ansanm avè l menm ke li pa ta byen ansanm avè w. Yon lòt bagay ankò, lè nou gen sèvant lakay nou, aprann timoun yo respekte sèvant k ap sèvi timoun sa. Gen anpil moun ki konn konprann lè yon moun ap travay lakay yo, moun sa se bèt li ye, timoun li pa gen dwa respekte l, ou dwe fè timoun sa respekte moun sa menm jan li respekte w, paske m te ka di w moun sa se sèlman l pa pote timoun sa, men li fè anpil pou timoun nan. Dèfwa si w pa la, w al travay, se li k ap bay manje, se li k ap okipe l, li k ap fè tout bagay. Aprann yo respekte yo. Dèfwa nou konn ap gade kijan lè yon moun kite yon timoun lakay yon moun, kisa l konn fè timoun nan. Dèfwa e sa yo tou yo konn ap fè timoun yo peye lè nou pa la. Dayè nou pa gen kamera, nou pap janm konn sa k ap pase nan kay la. Twazyèm bagay la se lè w gen mari w, ou nan kay avè l, m te ka di w n ap enjoy nou. Timoun nan ouvri pòt sou nou, li antre, li vini jwenn nou, touteni, oubyen nou te nan yon lòt fason. Pa kouri fè timoun sa ale moutre timoun sa se yon bagay m te ka di w se yon bagay ki mal non ni pa joure l ni pa bat li wadèvè l te gentan gen lespri oubyen l potko gen lespri okontrè w ap pran timoun sa mete rad sou ou mete w kòmsadwa ou pran l ou mete l chita ou menm a mari w ou pale avè l di sòt pou wè sa nou t ap fè a se pa yon bagay ki grav li ye men se mwen menm ak mari m ki ka fè l paske nou nan laj pou nou fè l ou menm ou poko ka fè sa ou ka fè sa lè w nan laj responsablite lè m te ka di w ou ka responsab kay ou prè pou marye ou fini etid ou. Ou prè pou anpil bagay, lè sa ou ka antre nan bagay sa. Malgre gen timoun ki pap tann sa yo pou yo fè l non. Men toujou mete timoun nan alèz. Pa moutre timoun nan se yon bagay dyab li ye. Si l al nan li, dyab ap manje l, l ap sesi, l ap mouri, l ap se lòt bò non. Olye pou nou ap kache timoun nan, met timoun nan alèz de sa. Paske lè w pa mete l alèz de sa, li ka vin yon pwoblèm demen. Aprann timoun yo anpil bagay. Lè timoun nan vini l poze yon kesyon, Manman, kòman tèl bagay fèt, tèl bagay? Wè cheri, me kòman pou fè sa, me ki danje ki genyen nan li, me kisa ki pa genyen nan li tou. Ou pa, paske, oh non, ou poko ka renmen, ou poko ka sesi, ou poko ka sela. Non! Lè w ap di timoun nan li poko ka renmen, fò w di l, fò w esplike l de A a Z. Fò w di cheri, ou konnen nan laj ou ye a la ou poko ka renmen non. Koz kisa? Paske si w ansent, ou potko prè, pral gen anpil pwoblèm paske ou poko fini etid ou, ou apèn lekòl e laj ou se laj ti bebe ou genyen, Ou poko gen laj matirite. Ou poko prè pou bagay sa yo. Du moment ou prè pou bagay sa yo, ou ka renmen. Paske si ou vin ansent, se pa nou menm paran ki pral okipe ni ou, ni pitit ou, oubyen mari w. Fò w prè, fò w fini etid ou, w ap travay, ou ka okipe tèt ou, ou ka okipe pitit ou. Lè sa, ou met timoun nan alèz. Ou konn dèfwa, ou konn tèlman alèz ak timoun nan, ou mete l alèz, timoun nan gen dwa p ap sot fè sèks pou l parèt pou l di manman, a m sot fè sèks non. Li pa fasil pou di w sa, men depi ou alèz avèk pitit ou, ou toujou mete l alèz, ou pa sere timoun nan, ou pa kache timoun nan, lè sa timoun sa, whatever moun k ap pale avè l la, l ap pale l ap di manman mwen gwo ti gason k ap pale avè m wi, kisa pou m fè manman? Ou menm ou pral pale avè l, ou pral di men sa pou w fè cheri, men sa pou w pa fè. Pa di oh non pa renmen ak ti gason sa, m pa vle ti nèg sa pou ou, m pa sesi, m pa se lòt bò. Yon lòt bagay ankò, paran ki gen timoun. Ou wè timoun nan soti deyò a, li rantre avèk yon bagay, whatever yon sirèt, oubyen yon bonbon, whatever sa li ye a, ou pa t ba li kòb pou l achte l. Ou wè l antre avè l, fò w make sure konnen ki bò li soti ansanm avè l paske ou pa t ba li kòb. Si ou pa ba li kòb, ou wè l antre avè l, l ap manje, ou pa mande l kote l soti pandan l piti a, Toutotan l ap vin gran, l ap toujou rantre, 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 rantre. Ofiramezi, se tande w ap tande, l ap rantre a gwo kòb kounye a. Ou pa t konn sa l te konn ap regle pandan l piti a. Ou pa t janm te konn mande l. E ou pa t ba li, ou wè l ap rantre avè l. Lè w tande, w ap tande timoun sa nan vòlè. Lè sa ou menm, ou p ap ka korije l pandan l fin granmoun nan, se depi lè l te piti a pou w te korije l. Pa sere pou timoun nan, pou pa gate l. Lè w konnen timoun ou gen yon bagay nan li, m pa di w al vann timoun nan non, men si w konnen l gen yon bagay nan li, yon defo, eseye korije defo a depi timoun nan piti, pa kite l gran avè l. San sa, n ap kriye, paske lè granmoun kriye, sa di anpil. Prefere timoun nan kriye ou kale l, li kriye ke se ou menm ki granmoun ki pral kriye. E nou konn tande lè yon moun ap di, oh, se manman l wi, ki gate l nan vòlè, oubyen se papa l wi, paske se yo menm ki sitirèz li, se yo menm ki sesi, se yo menm ki sela. Non, fò nou veye sa tou. Manman yo, demen si Dye ve, pou nou pa kriye. Dènye bagay la se, lè n ap fè diskisyon avèk mari nou, gen de koze nou pa dwe repete devan timoun yo. E anplis tou, pa fè diskisyon sou timoun yo, pase sa fè efè sou yo. E nonplis, timoun sa tou, li ka vin gran. Si l te leve l te jwenn papa l te konn ap joure manman l, l ap vin gen yon fanm, li ka fè menm bagay la. Li ka vin pran fanm sa pou pa anyen paske l te wè papa l pa t konn pran manman l pou anyen, l ap vin fè menm bagay la. K ap joure fanm nan oubyen l k ap bat fanm nan e si se yon tifi tou, li k ap joure mari l, bay mari l kalòt, di vye koze. Gen bagay pou nou evite yo, pa fè yo devan timoun yo, Jous demen si Dye ve pou yo pa al di se manman yo ki koz. Paske lè moun nan ap pale l ap di w e manman ki fè l fè tèl bagay wi, se manman ki sesi, se manman ki sela. Sa fè mal wi, paske yo pral di se nou menm ki pa t bay timoun yo yon bòn edikasyon. M p ap rete, se tout sa m te pote pou nou jodi a. M panse si w renmen videyo sa, ba li yon like, pataje l ak zanmi w, pataje l ak fanmi w, envite yo fè pati fanmi sa. N ap wè nan yon lòt videyo. E m pwomèt nou tou, m p ap pran pil tan ankò pou m lage videyo sou chanèl la timoun. Bizou, n ap wè nan yon lòt videyo. Oh!